Bonjour, bonjour mes amours, kòman nou ye? Alò m pase maten an pou m di tout fanatik mwen yo mèsi e fanatik fidèl nou yo ki t ap sipòte nou nan feyton regrè a e pou m di mèsi a tout moun ki te konn pran tan pou te kòmante, pou te j'aime videyo a e ki te pataje l bay yon zanmi e nou di w anpil mèsi paske se gras a ou menm e ki fè pwojè sa te rive reyisi. Nou di mèsi. Alò nou pase, malgre nou te dwe fè sa deja, men nou konnen pa rapò de jan e tan yo, pwoblèm nou te genyen, kèk ti difikilte tou, ki koz nou pa t ko fè sa. E men maten an nou vin remèsye tout fanatik nou yo ki konnen yo te sipòte nou nan pwojè regrè a e ki pa janm lage, malgre dèfwa nou bay ti ratman, men ki te toujou pran pasyans pou yo tann epizòd la.